Il est 10 heures. Machin pou vann. Gen machin pou gran nèg, gen machin pou gwo malere, gen machin pou ti malere e gen machin pou ti malerèz. Rele koulye a 954 865 52 84 ou 954 470 42 96. Nenpòt ki mak machin nan, nenpòt ki modèl la, Troy Brothers Auto Inc. se konpayi oto w ap chache a menm. E yo klase nan kategori Top Quality Used Car ki vann machin a pi bon pri sou tout mache a. 954 865 52 84 ou 954 470 42 96. Troy Brothers Auto Inc. Ekspòte machin nan tout Karayib la. Ou ka achte machin ou la, ou peye la, avèk lajan ou san lajan, avèk bon kredi ou move kredi, avèk depozit ou san depozit. Gen plizyè bank ki pou finanse kèlkeswa mak machin ou vle achte a. Troy Brothers Auto Inc. Adrès, 1932 Northwest 54e Avenue, Margate, nan kònè Fòfòdewòn, State Route 7 ak Coppens Road. Telefòn, 954 865 52 84 ou 954 470 42 96. Nan Troy Brothers Auto Inc. Gen machin pou moun ki gen gwo djòb, gen machin pou moun ki gen ti djòb, e gen machin tou pou moun k ap rasanble 1000 dola, 1500 dola, 2000 dola, 3000 dola, ak pli wo toujou. Alò, depi n panse ak machin, se panse Troy Brothers Auto Inc. Tonton Sam, sa m te manje m pa t ba ou, en? Apre w bwè pwa. Taxpayer yo ap tann repons kesyon sa a nan men w pou sezon taks ane sa a. Alex Security School and Tax Services gen rezon gentan pare pou sezon an. Fast refund garanti san manti. Kote w kanpe a chèk tou koupe. W ap bezwen chèk la an 24 èdtan, ekspè taks yo laba a ap sèvi nou san pèdi tan. Tou rele n ap tou konnen. 954 934 34 73, 954 865 52 84. Pou sezon taks gen posibilite pou n fè anpil tchotcho san n pa pran nan cho ak Tonton Sam. Adrès Alex Security School and Tax Services se 840 East Oakland Park Boulevard, Pòt 109, Fort Lauderdale. Telefòn yo 954 934 34 73, 954 865 52 84. Alex Security School and Tax Services tou anonse moun ki vin fè D license oubyen G license ap benefisye de 35% discount san bri san kont. Epi, transpòtasyon gratis ti cheri. Notarye dokiman san yon klou pou tout customer tax Alex Security School yo. Yo menm fè job placement anndan an. Pou tout event, tout evènman, tout biznis nan kominote a, Alex Security School and Tax Services toujou gen gad available. Pa gen trouble. Achte yon bèl mezon oubyen nenpòt ki kay Ozetazini, sa se youn nan pi gwo envestisman yon moun kapab fè. Se rele Enso Dervilus nan United Realty Group nan 954 865 52 84 ou 954 675 15 98. Nan peyi sa, kay toujou ap pran valè. Lè w achte yon kay, non sèlman w devni pwopriyetè yon mezon, men lajan sa w mete sou kay la ap pran valè chak jou pi plis. Youn nan rezon anplis pou envesti nan kay isit Ozetazini, sitou nan eta Florid. Rele 954 865 52 84 ou 954 675 15 98. Depi se real estate, tout zafè kay, pa egzanp, investment property, residential property, warehouse, shopping center, office building leasing, ke se kay pou abite an fanmi, viv tousèl oubyen pou fè biznis, buying, selling, refinancing, real estate portfolio assessment, se rele Enso Dorvilus. Ke w ap chache townhouse, single family home, duplex, triplex, condominium, Enso Dorvilus, yon real estate agent ki konpetan. C'est l'homme qu'il vous faut. He's always on the move. Rele 954 865 52 84 ou 954 675 15 98. Check us on Twitter, Instagram and Facebook at Enso Dorvilus. À partir de maintenant, écoutez Rêve FM sur 97.3, Artibonite, Gonaïves, 88.7 Nord-Ouest, Port-de-Paix, 102.7 Nord, Cap-Haïtien, 88.7 Sud-Est, Jacmel. Également sur Internet, Rêve FM, Haïti.com. Rêve FM, la plus forte sur le cadran. Chauffeur de motocyclette, chauffeur de taxi, chauffeur de bus, chauffeur de camion, conduisez votre véhicule en écoutant Radio Wave, votre ami, la station qui ne laisse jamais sans auditeur. Radio Wave diffuse et retransmet toutes ses émissions en direct sur les réseaux sociaux, Facebook, Twitter, Instagram et YouTube. Vous pouvez nous retrouver également sur la page officielle de la station en cliquant sur www.wavefmhaiti.com, www.wavefmhaiti.com. Radio Wave, là où vous êtes, toujours avec vous. Yo, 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 sa k ap fèt, se Wid, nèg swete l danse a. M vin envite nou branche emisyon Wave Tempo, sòti lendi pou rive vandredi, de 10 heures du matin à midi. Se konpa k ap tonbe avèk Widso. Bagay yo cho chak jou. Jan m di w la, soti lendi pou rive vandredi, se yon sèl randevou. Branche emisyon Wave Tempo. Mwen menm Wid, m deja anlè, e ou menm sa w ap tann? Gen mizik pou danse. Ann al danse! Wave Tempo. Un show compas conçu pour vous, mélomanes et amants de la bonne musique. Wave Tempo. Interview, analyse et commentaires. Information. Buzz. Du lundi au vendredi, 10h nan maten pou rive midi sur Wave FM. Wave FM. Branché pour ne rien manquer. Ne rien manquer. Nan Wave Tempo, w ap jwenn mizik, interview, enfòmasyon, buzz. Wave Tempo sur Wave FM. Men Mafik la wi. Men poukisa ou leve w pati? Men poukisa, men poukisa ou leve w ale? Oh non. Alò Yves François. Mande cheri a pouki l ale. Nou pral Miragwàn. Bonjou. Alò Simi. Moun Kote Fè yo kontan. Alò Yves, le 22 juin, nou pral Miragwàn. Bonjou. Robert Immaculée, le 9 décembre, nou pral Port-de-Paix. Oh, lè m pa janm sòti cheri. Vwazen nan la mande l di w m lave kay branche kabann. Asyèt sal nou lave yo. Ala m pa janm fon pa peyi. Vwazen fè sa mande l di w m lave kay branche kabann. Asyèt ki te sal nou lave yo. Men poukisa, men poukisa. Pratiquement, mes chers amis de partout, déjà, vous êtes à l'heure de Wave Naval ici, sur ce cadran ou encore sur les ondes de la radio qui rentre chez vous, la radio qui vous écoute, en ce qui a trait avec Wave des radios, les wavistes, c'est-à-dire dès qu'on parle de wavistes, c'est-à-dire les appréciateurs de la radio Wave, qui tiennent debout. Question de nous apprécier, qui tiennent debout, question d'apprécier en quelque sorte la troisième livraison de Wave Naval. Déjà, c'est avec un cœur content que nous retrouverons encore pour une nouvelle édition de Wave Tempo. Et les internautes, nos amis de Facebook, et les gens qui nous écoutent à Port-au-Prince à travers le www.radiowavefmhaiti.com et les amis qui branchent nous via Facebook, Radio Wave FM Haïti. Et déjà, nous saluons et nous souhaitons bienvenue dans la troisième livraison de Wave Naval. Donc, pa bliye ke emisyon sa li rann posib, se gras e avèk Trésor Bakery Boulanger, ki se boulanger pa nou, du côté de Port-de-Paix. Nou salye tout kliyan avize, ou du moins kliyan regilye, kliyan kotidyen de Trésor Bakery Boulanger. Donk, m panse sitou nan peryòd kanaval la, avan kanaval e aprè kanaval, se la ke tout moun Pòdepè, moun ki gen abitid branche emisyon an, ozanviwon, se la ke yo efektye dè acha. Acha nan kesyon de, ann di, bon pen, e kondisyon ijyenik yo, yo strikteman reyini laba o sen de Trésor Bakery Boulanger. Mwen salye e tout moun ki konekte nou. Epi, an se ki a trè avèk bwason gazez e alkolize, donk se sa ki pa manke anndan Trésor Bakery. Epi yon gwo kout chapo pou PDG Serol Onéus ensi ke Madam Florence e Mesye DG e Clermont ki souvan pratikman ap gade kisa ke kliyan yo mande pou yo kapab ba yo. E n ap redi l ankò, nou bezwen 3 moun. E m panse si moun k ap travay anndan e Trésor Bakery tande, ap koute emisyon an la a, n a fè m sin sou 38 88 83 59 pou nou di m èske nou gentan rekrite 3 moun sa yo. 3 moun, yonn se pou kesyon de patisri, fè bon pate, bon pen, tout sa ke nou renmen, kokonèt, tou sa, biskwit, eksetera, eksetera. Epi n ap bezwen lòt de moun, yonn kòm etan resepsyonis, epi lòt la se moun k ap bay pen. Ok, donk anndan Trezò Bekri Boulanje. Se nan optik sa ke mwen salye tout moun k ap koute emisyon an à la rue du Massé, estimé au numéro 203, ki pratikman apresye chak nimewo posib de Trezò Bekri. Deja mwen swete nou byenvini. M espere ke nou pral pase yon bon moman ansanm. Pa bliye, pa bliye, donc, mes chers amis de partout, ici, nous sommes le 20 de ce mois, et 20 janvier. Donk, m panse ke nou pral eseye fè yon ti pale sou dosye kanaval, nou pral pale sou dosye e Ti Papi. E lè n pale de Ti Papi, donk nou konnen trè byen ke se, n te kapab di ansyen gitaris Harmonik, nou pral fè ti pale de sa. E Ti Papi ki siyen divòs avèk la formation musicale Harmonik, e formation de Nickenson Prud'homme, Senders, et cetera, formation de Rodney Noël. E m panse nou pral pale de sa tou. Epi n ap fè yon ti pale de jodi a se 20 janvye. Donk, m panse ke dat sa, c'est une date qui est retenue pou, kòman m te kapab di sa, pou kesyon de investiture de Joseph Robinet Biden Junior, de son vrai nom dit Joe Biden. E nou konnen trè byen Joe Biden, e ki, m te kapab di ki ne le 20 novembre 1942. E m panse Washington la, se anpil gwo koze. Anpil bèl bagay si n ap gade live la sou, ann di sou des agences de presse. Lè n pale de des agences de presse, ann di CNN Caribbean News Work, pou m site sa a sèlman. Donk, w ap wè se anpil bèl bagay. E nan Washington DC, ann di. De enstalasyon. Kòman ke l te kapab retire kesyon de pouvwa sa a nan men Joseph Robinette Biden Junior, di Joe Biden, li pa ka retire l. Donk, jodi a, ke nou konnen ke Joe Biden, jan ke nou te di l, ki ne le 20 novembre 1942, sa vle di yon moun ki gen nenpòt 79 an, sa vle di ke les adultes reviennent à Maison Blanche, Casablanca. Donk, paske sa a, se granmoun k ap dirije. Isi, sètèn fwa, timoun yo konn dirije, men Ozetazini, se granmoun k ap dirije. Epi n ap di w sa kòm enfòmasyon, mes chers amis, les internautes et fanatik radyo Wave, Joe Biden pase plis de 8 an kòm vis prezidan anndan Mezon Blanch. M te kapab di w se yon bon alye prezidan Barack Obama. Misye ki ne Scranton, Pennsylvania, c'est encore un homme d'État américain, vice-président des États-Unis 2009 à 2017. Il est élu président des États-Unis lors de, ann di, des élections présidentielles nan mwa ki sot pase yo. Sénateur des États-Unis 3 janvier 1973, 15 janvier 2009, 36 ans et 12 jours, sètadi pati politik li se demokrat depi 1969. Donk, relijyon misye se katolik. Donk, an gwo, nou fè yon ti pale de Joe Biden, men Joe Biden ki gen anviwon, ann di 4 timoun, plis ke 4 tou sa. Nou gen Beau Biden, e pitit li Hunter Biden, Ashley Biden, Naomi Biden. Sa vle di si w pran la, misye gen anviwon, ann di 4 timoun, e pitit, e m panse la jodi a se yon grenn viktwa pou pati demokrat la nan Ozetazini. Nou pa ka pase inapèsi pou ke nou pa omwen di yo what's going on an se ki a trè avèk envestiti sa a k ap fèt nan Washington DC. A raple, mes chers amis, Washington DC ki gen 2 kapital, la capitale politique et la capitale économique des États-Unis, ann di Washington kapital politik, epi ann pran Manhattan ki se kapital ekonomik des États-Unis. Donk, m panse sa yo, à titre d'information, ke nou pataje avèk ou, e pataje live la, e zanmi ki konekte nou, silvouplè, eseye pataje live la, paske nou pral eseye pote anpil enfòmasyon an ce qui a trait avec le carnaval national qui aura lieu dans le département du Nord-Ouest, notamment dans la commune de Port-de-Paix, la cité de Capois-la-Mort. Nou pral eseye pale de tout sa yo. Déjà, on demanderait à tous nos super connectés d'attacher leur ceinture parce qu'on va démarrer avec beaucoup de motivation, beaucoup de vitesse, hein, beaucoup de groove, beaucoup de vibe. Donc, à travers cette nouvelle sortie de Wave Naval. Le carnaval, quand même, c'est une ambiance populaire et culturelle. Nou pral pale de sa yo à tout à l'heure. Et avant tout, nou pral gade kòman ke nou kapab bay moun yo plis tan jodi a pou yo pale. Sa vle di plis tan pou moun yo kapab defoule yo pou kesyon de kanaval la. N ap kite Joe Biden, nou pral travèse nan kanaval, nou pral travèse nan kesyon de Ti Papi ki kite Harmonik, paske fòk nou pataje enfòmasyon ba nou, et les mélomanes du compas direct. Accrochez-vous, donc on va essayer d'augmenter le tempo de cette émission. Et bien sûr, donc avec Andy Kreyòl la, Superbe Merengue, 2015, Kreyòl la, feat Samy B, Peyi cho pa pou mwen. E m panse peyi a se yon peyi, sètèn fwa, nou p ap janm ka kite l cho. Fòk li frèt. Sèt fwa si fòk li frèt pou nou ka pran ti plezi kanaval nou. Nou tout se Ayiti. Koute Wave FM, radio pa w la. Gon jan nou pale, gon jan nou panse, gon jan nou aji, nou gon jan n reyaji. Gon jan nou danse, gon jan nou kontan.